anpil pale de li. Jodi a, nou byen kontan pou nou akeyi e tout moun konnen Kiki sou non sa, se jèn gason sa, se ti jenòm sa ki te patisipe nan Gonayiv Ann Kouri ki te fèt an premye, te fèt Sen Chal. Ebyen, ekip Cho Dèyè la, nou prezan, nou nan baz Kiki, nou pote Kiki pou ou sou platfòm sa. Kiki, bonswa men, sa k ap fèt, kòman w ye menm? Bonswa, mwen la wi, kòman n ap bouje, kòman nou ye? Kòman w rele, bon non w? Javensky Toussaint. Javensky Toussaint. Wi. Se Kiki a soti nan Kiki a soti nan Gate. Yeah, soti nan Gate. Kiki, ou se moun Gonayiv oubyen ou se moun Kap Ayisyen? Kap Ayisyen. Ou se moun Kap Ayisyen. Men kòman ou pral fè vini Gonayiv menm, ou pral fè vini ateri Gonayiv pou vini viv avèk fanmi, kouzen, kòman sa te ye? Mwen te kite kote m te ye a dèske pafwa gen moun ki mal viv avè m epi m te vin pran lari e si m atwouve m Gonayiv. Oh waw, li te vin pran lari, li atwouve l, li retwouve l Gonayiv. Men e kòman pakou a te ye menn? Se te mache oubyen ou te pran machin pou sa? Mache, chak mwen rive yon kote m repoze. Waw shit sa fè mal sa touche kè m paske istwa sa wap di a li vrèman touche men se nòmal pou nou fè entèvyou avèk Kiki. Kiki, konbyen pitit èske ou gen ti frè ti sè? Mwen sèl. Ou sèl? Pandan m vire do a m pa konnen. Pandan w vire do a ou pa konnen. Men ok kounya la nou vin aprè li te vin pran lari li atwouve l li retwouve l Gonayiv. Men e kòman pakou a te ye menn? Se te mache oubyen ou te pran machin pou sa? Mache, chak mwen rive yon kote m repoze. Waw shit sa fè mal, sa touche kè m paske istwa sa wap di a li vrèman touche. Men definitivman depi lè w vini Gonayiv ou kòmanse chèche ti komès pou w vann nan lari? Wi, e te gon moun ki te ban m kòb dlo a deja. M t ap vann li, gen de mesye ki te kenbe m bò lakay la, lè sa m t ap dòmi sou plas la ki te fouye m. Ooh Wè istwa sa tris wi, wè m ap fè entèvyou a mwen se pa santi m ka fè l, men se nòmal paske sè dènye choz la depi aprè Gonayiv ann kouri a la ki tounen yon star, ki tounen yon, ki pran kè tout moun ki ap swiv rezo a. Kiki, e kòman ou pral santi w pou wè ke nan Gonayiv ann kouri, e pandan aktivite ap pase, epi ti charyo, ti bèso devan w ap vann dlo, epi ou kouri, men kòman ou pral santi w, kòman ou pral viv sansasyon sa a? Mwen santi m te anfòm. Ou santi w te anfòm. Men èske ou konnen. M santi m fyè de sa. Waw, ou te santi w fyè paske w ap vann dlo epi videyo a pral fè la une des réseaux sociaux. Yeah. Men èske ou te konn danse vodou oubyen pandan mizik la ap pase ou di kite w fè, kite w danse konsa? Kèk eksperyans, kèk eksperyans. Kèk eksperyans. Èske ou konnen aprè videyo sa a, ou fè la une sou Facebook? Sou TikTok kote ayisyen yo ap fè rechèch kisa ki a e pale avè nou menn e aprè sa kòman moun Gonayiv vin wè w kòman moun yo vin gade w nan lari a paske moun wè w toujou genyen e bwèt la nan men w wap vann. E moun yo pa mal. Yo ki pran w an chaj si yon moun bezwen kontak ou manje rad tout sa konsa. Li pa anyen m non, men se nan lari l te retwouve m. E jis li te di li pap repouse m, se vle de mwen k ap kite lòt pa, men m pap kite. Ou pap kite l? Non. M renmen Gonayiv. Ou renmen Gonayiv. E men kounye a la, nou wè ke ou pa vann dlo ankò. E kounye a, e biznis lan agrandi oubyen tou genyen kèlke dyaspora, kèlke bon samariten ki vle ede w. Kòman w santi w kite etap dlo a avèk yon lòt etap ki se E biznis la agrandi, kòman w santi w jodi a? Bon, mwen serèn. E demen maten m pral achte demi sachè tchipo pou m pati nan bagay la. Apre sa, m alèz. Ou alèz. Paske mwen menm, mwen menm depi. Men sèl sa, gen moun ki di m, pwomennen yo pa renmen l pou mwen, yo pa renmen lè m ap mache. Non. Ou kòmanse ale lekòl deja, men ou pral retounen lekòl. Kòman sa ye? Èske ou p ap kite aktivite biznis lan avèk lekòl la? Ou pral fè tou le de alafwa? Chak yo poze m kesyon sa twò difisil. Ebyen, se pa konsa. Gade, m ap vann chak aprèmidi, m ap al lekòl chak maten. W ap vann, orè a se pral vann chak aprèmidi? Chak aprèmidi m pral vann, chak maten m pral. pral lekòl. Deja Kiki, mwen swete ke komès la agrandi, biznis la agrandi. E Kiki, e kòman yon moun kapab fè toujou ede w paske si gen moun ki ta renmen ede w, mwen menm e m ap pral pataje nimewo telefòn mwen a avè w pou moun kapab ede w. Wi. E men definitivman Kiki, e ki sa w ta vini demen si Dye vle? Soti nan lari a gen biznis oubyen ke kisa demen si Dye vle ou ta renmen ye? Yon ti kote pou m chita. Yon ti kote pou chita? M ap degaje m. W ap degaje w. Apre sa pou m al lekòl. Paske ou gen lanmou biznis anpil menm. Ok. Kiki, èske ou ka bay yon nimewo telefòn pou si moun ta renmen kontakte w? Ok, e bòs Kiki yon moun ki ta renmen kontakte Kiki ou kapab kontakte li sou nimewo sa ki se 56 33 82 98 e 56 33 82 98 sa se nimewo ou kapab kontakte Kiki e sou kontakte li sou nimewo sa ki se 56 33 82 98 e 56 33 82 98 sa se nimewo ou kapab kontakte Kiki e sou.